M pa konn ki foli ki te pran m, men m sou fè manje. Men achte poul an m nan mache a, m di m pa pral achte manje nan restoran ayisyen jodi a, se mwen k ap fè manje m. Men li. M ap netwaye pya poul an, m retire venn yo, epi nou kòmanse byen netwaye pya poul la, gade zizi sa yo. M renmen manje zizi, ok. Toujou kite bagay yo pwòp, lave yo, paske gen anpil pousyè nan lari a, nou pa konnen ki men ki te manyen yo. Mete bon asid, epi mete yon ti sèl nan vyann nan, pandan w ap marinen l, li tou genyen sèl la ki rantre ladan l. Netwaye toujou, lave bòl yo, lave chodyè w anvan w mete yo. La, ou kapab gade vyann nan fin netwaye byen pwòp. Dlo cho, lage ladan l, kite tranpe. Hou! Men epis yo. La, anpil epis, bon bagay, apre li tonbe la, men se byen domaj videyo a, m poko ka ban nou tout resèt yo, men la m ap kite la pou nou kapab wè avèk jan m ap prepare la, pou nou kapab wè kòman melanj yo fèt. On ti lwil tou piti. Lè w fin prepare epis sa, ou pa mete dlo ladan l, ou mete on ti byè. Sa se on sekrè nou pa te fout konnen. Aprann sa la jodi on fwa. Ou, epis la bèl. Nou wè l, li pa gen okenn lòt poud ladan l, gade jan l byen parèt. Woup! Nou poko fini. Marine, byen marine. Sa se sekrè yo ye. Oregano ake koumin. Wouch, gade, byen marine, byen marine la, gon ti zonyon vyolèt ladan l. Epi bon, wou, m poko fini ake nou toujou. M te vle fè ake yon ti bannann. Netwaye bannann an m avèk yon ti bwokoli. M lage bannann nan bouyi nan vyann nan, kidonk li tou pran asid lan. La, sa se yon ti sòs espesyal m ap fè melanje ake bè, epi yon ti touche ake diven. M pa te gen diven blan lakay la, m gen yon diven wouj. M di ban m fè l ake l. Gade la. M pap ba w manti, vyann nan fonn nan bouch. Men li. Tchap. Wou! Mon ami yo, nou pa mande m koze, se mwen k ap ban nou. Manje a fout dou nan bouch.